epi w ap pale. Bon, e se Jack Lage Biznis, e rèv nou se pou nou kreye finans, libète pou chak Ayisyen, kèl se Ayisyen k ap viv ann Ayiti ou odeyò ann Ayiti. Ok, kòman Jack Lage Biznis la ye? Se chak Ayisyen yonn ede lòt. Nou konsantre nan ba nou ledikasyon gratis pou n ka fè biznis an liy. Sa w ap bezwen pou kalifye, se yon smartphone, kreye yon adrès Gmail, kreye yon kont bank nan Jack Lage Bank pou lè w ap touche. Konekte avèk nou nan gwoup WhatsApp biznis la, nimewo a se 954 822 17 23. Gen pasyans epi w ap rive kote ou vle ale a. Ki jan de teknoloji Jack Lage Biznis itilize? Nou itilize blockchain technology, se la ke nou jwenn Jack Lage Bank lan. Nou itilize digital lajan, pa egzanp, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, etc. Nou network, epi nou desantralize. Sa vle di, lè m di desantralizasyon an, sa vle di kenenpòt kote moun nan ye, nou network avè w, nou ap jwenn ou kanmenm. Nou itilize net, epi nou itilize nouvo teknoloji. Ann al tande yon ti testimony de Roody k ap pale kijan li nan Jack Lage Biznis, kijan Jack Lage Biznis la ye pou li. Ann nou fè yon ti tande sa, tou piti. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Guys, m ap fè ti videyo sa avè nou, bon, m chita nan machin mwen, ou konprann? E ou konnen, gon bagay ki di w ke, you know, money is the motivation. So, m ankouraje nou ke, a big shout out for my mentor, nèg ki coach mwen an, ou konprann sa m di w la? Nèg ki toujou kenbe m motive, nèg ki toujou fè m panse pozitif. An palan de Jack, you know, m ankouraje nou, kèlkeswa tout sa misye ap aprann nou, tout sa misye vle fè nou, teach nou, m ankouraje nou pou nou pran l a de bra ouvè, paske jodi an nou gen dwa pa wè sa, men petèt apre 5 an, petèt apre 10 an, nou ka wè rezilta a. Paske mwen menm pèsonèlman, m wè rezilta a. Paske gen lontan, kòm mwen toujou di deja, lontan m pa t menm konn sa, kòm ta di sa, m pa t menm gon email address, gon seri de bagay ke m pa t ka fè online, gon seri de bagay m pa t ka fè nan teknoloji an. Men, Jacques te montre m kote ke m kab itilize teknoloji ke m fè m antre left and right. E tout pwospektiv sa yo, tout ide sa yo, e non sèlman li nan lavi, li pa ede w sèlman o pwen de vi teknoloji, li ede w nan vi w. Ou wè sa m di w lan, kòman w ap òganize vi w, kijan ke pou w mete disiplin nan vi w, kijan ke pou w envesti nan diferan bagay. Ke misye toujou fè m konnen ke don't put your eggs in only one basket, pa mete zo, ou konprann sa m di w lan, ou pa envesti nan yon sèl bagay, envesti nan plizyè. Paske kote ou gen dwa kouche, ou kouche epi w leve epi w fè kòb. Paske m konnen misye teach me anpil bagay kote ke monchè, m konn kouche m ap leve epi m wè m ap fè 1000, 2000, ou konprann sa m di w la? Pandansetan guess what, se pa travay mwen travay di, ou konprann? E tout rezilta sa yo ke lè m ap di nou sa, se pa pou di ke pale. Tout sa ke m ap fè la, pa egzanp, menm lè ke, comment dirais-je, si pa egzanp, nou ka wè sa m fè yon ti souke, eskize mwen, si pa egzanp, mwen kab leve epi m fè kèk kèlke tranzaksyon, se pa manti, I mean, Jacques montre kòman m fè kòb left and right. M pa renmen montre moun, m pa renmen fè wè, ou wè sa m di w la, men si m kab leve, ou wè sa m di w la, ke m kab ale nan bank, m pull yon afè de 10 000, 20 000, ou konprann sa m. Ok, kòm nou sot wè la, se Roody ki ba l testimony l, kòman l fè biznis nan, kòman l ap fè kòb nan Jack Lage Biznis. Ann al gade kòman li te remèsye misye e de tout bagay yo. Ann gade sa. Bon, e se trè byen Roody, sa nou wè la ou konn se jan l ye a la, ou konn se siksè li Roody. E ya paske Roody se yon nèg ki trè coachable, sa vle di misye toujou mete tèt li kòm yon elèv, l ap aprann, se sa k fè m di w toujou mete tèt ou kòm yon elèv, toujou ap aprann de nouvo bagay. Ou konn se la ke nou la, ke n ap enfòme moun yo, n ap edike yo an menm tan tou w ap kreye travay. Pandan ke w ap aprann seri de bagay, pandan se tan w ap ka travay nan sa ke w aprann nan. Ebyen ok, se sa l ye Roody, ebyen ou konprann ke nou wè kijan bagay yo ye. So, kenbe la, nou tout, lè a gen pou l rive pou nou fè sa tou, ou konprann, so kenbe la epi n ap avanse tout. Ebyen ok, mèsi anpil. Bye. Ebyen ok, epi kòman ke, te ki jan de biznis ou pral fè nan Jack Lage Biznis? An nou pran ti repòtaj ki jan de biznis ou pral fè nan Jack Lage Biznis. An nou gade sa. Ok, bon ankò tout moun, se Jack Lage k ap pale la, ki avè w la, kote moun ki nan My Art Farm. E My Art Farm nan, se kote ke m ka wè la kounye a la m gen 5 referral, ou konprann? Kote w ap gade referral la, m gen 5 moun ke m fè. E apre sa la, e yeah, sa vle di kote w ap gade referral la, kote m gen 5 moun. Kounye a la, kote nou pral gade la, kote ke mwen touche, ke ban m di nou, kote depi w rive de 5 dola, 5 dola minimòm, ou ka fè retrè, ou ka fè withdraw. Konprann, ou ka fè retrè. So, m pral fè retrè la avè nou la, kòman nou wè sa. Sa di, jan w fè la, se depi w klik sou withdraw la, konprann? Epi, kounye a la, ou pral fè retrè a la. Ann al gade kòman nou fè sa. Ebyen, ok. So, m pral wè sa, kòman nou fè sa. Ou klik sou withdraw a, ok. Ok, kounye a la ou gade, li mande w ki metòd ou vle retire kòb la. Pou moun yo ki gen, sa vle di sa fè m di nou fò nou gen Jack Lage Bank la. Ok, sa vle di se la ke w ap retire kòb la, m pral mete l nan Bitcoin. M chwazi Bitcoin. Li mande m montan ke m vle retire a, sa vle di ke m rive nan montan, si m pa pral mete 5 dola 262, ok, 5 dola 262, ok, sa vle di depi w te mete Bitcoin wallet ou, epi m ap klik sou withdraw pou nou wè kòman sa pral pase. Payment information method needed added. Ban m wè, ban m make payment information method la. Kote ke m pral mete Bitcoin address mwen. Ok. Kounye a la mwen pral nan Jack Lage Bank. Konprann? Ok, kon n ap gade Jack Lage Bank lan la, se blockchain technology m di nou itilize. Kounye a nou ka wè m gen 144 dola nan Bitcoin nan la. Ann al pran adrès ki te pou m mete a nan Bitcoin nan. Kote adrès la la, se la ki ou konnen la, se la pou pran. Ok, m kopye l. Ok, li kopye. M pral retounen ankò pou m al adisyone adrès la. Nan IMI Farm nan, se adrès Bitcoin. M paste la, epi m di save. Ok, li la, li save. Ok, kounye a m pral retounen ankò pou m fè retrè a ankò. Jan nou te di a, mwen klik sou withdraw. Ok, epi m pran, m zoom li pou nou wè. M pran metòd peyman, se Bitcoin. Bitcoin. Retrè amount, 5 dola 260. Ok. Epi m make withdraw. M al wè kòman bagay la mache. Withdraw accepted. Ok, li pending la, so n ap pran ti poz, ke lè l rive sou bank lan, epi m ap retounen avè nou. Ebyen ok, m ap pran ti poz. Ok, m retounen ankò, se kòm ou wè ke tranzaksyon an fèt, se dat la pou gade premye janvye, 5 janvye 2020. So, ann al gade pou wè nan kote m ka wè ke tranzaksyon an li konplè. Konprann kote m fè tranzaksyon an la, li make konplè la. So, si w ap gade la, yo di konplè a la. So, m resevwa l nan Bitcoin la. Se sa la m rete avè nou. Se ou menm ki ta gen renmen plis enfòmasyon kòman pou patisipe nan biznis sa la, pou plis enfòmasyon rele m nan nimewo telefòn WhatsApp mwen se 954 822 17 23 oubyen ou ka kontakte m nan Natcom mwen se 43 51 99 49. Ebyen ok mèsi anpil se Jack ki tap pale avè nou la ebyen ok se la m pral pale avè nou ebyen ok mèsi. Ebyen se la ke nou wè ann al gade ankò kòman ke w ka retire lajan pou voye nan Western Union. Ann gade sa. Ok se Jack la ki tap pale. Pou moun ki bezwen konnen kòman ke lè yo fin gen kòb la kòman pou yo retire l pou yo jwenn li an dola ke map voye l pa Western Union ba ou. Kote lè w fin gen kòb la, kote w wè k make send lan la. Konprann? Ke m bon map voye yon wallet ba w kote pou ka voye kòb la, kounya mwen menm map resevwa kòb la, se lè sa ke map voye kòb la ba w nan Western Union. Sa vle di ke w ap prale nan send lan la, ok. Ou klik sou send lan. Kounye a wap wè kote currency a fò gade se bitcoin li di, konprann kote la, kote k di amount an US la, an US dollar, sa vle di se an US dollar ke wap make l la, konprann, an USD a la. Kounye a la, men kote ke w wè k di adrès la la, kote w di paste address la la, sa vle di la, se la ke wap mete, sa vle di w fin kopye adrès ke m voye ba w la, se la ke w pral paste li la. Ou pral mete adrès la la, lè w fin mete adrès la la, kote m di paste la la, lè w di si w wè k make, make paste, m pa p paste anyen la paske se mwen menm ki ap itilize l. Epi m ale nan montan de dola la. Konprann? Ban m retire l la. Ok, montan de dola la. Si se 100 dola m ap voye, m voye 100 dola. Konprann? Di 100 dola. Kounye a lè w voye 100 dola la, kounye a ou menm ou deja konnen, ou konnen se 80 dola ou pral jwenn paske gon 20 pousan ki pral retire ladan. Pou m byen klè avè tout moun. Ok? Sa vle di se konsa ke ou voye l la. Lè w fin fè sa, epi ou desann, ou gade, ou ka mete yon not la, deskripsyon, kote k di not la, ou mete yon deskripsyon, ou di not, Jack Lagay, non pa m se entèl entèl, e whatever. Sa vle di ou gen gentan kominike avè m pou m deja konnen ke w ap fè tranzaksyon an. Se konsa l ap ye. Epi kounye a la, ou desann, e ou klik sou kontinye a la, epi ou fè tranzaksyon an nòmalman. Enben ok, pou moun ki bezwen konnen kijan pou yo retire kòb pou lè pou yo voye nan Jack Lagay Bank. M ap voye yon wallet ban nou ki konnen kijan pou nou voye kòb la nan Jack Lagay. Pou nou retire nan Western Union. Enben ok, mèsi anpil. Se sa. Enben ok, kòm nou sot tande, ann al gade kòman ke, ki jan de pwojè, ki lajan ke w ka fè nan Jack Lagay. Si w ap gade imaj la la, ke w gade ke si ke se de lòt biznis ke nou genyen, si w fè 5 moun, e moun sa yo fè 5, chak moun fè 5 moun tou, epi w ap gade ki pwojeksyon kòb ke w ka fè pa mwa wi. Kote w wè 24 000 dola pa mwa ke w ka fè, ke w rive nan dizyèm level. Se de biznis ke nou genyen. Enben ok, se la ke m kanpe avè nou. M ap di nou mèsi paske nou vin patisipe nan Jack Lagay Business. Enben ok, mèsi anpil tout moun, se la ke m kanpe avè nou. Enben ok, mèsi. Ok, dakò.